Kounye a la, lè l mete w deyò a la, e sa w santi k pi bon? Sa w vle m fè? A yo di w t ap manje marinad nan bak la, kounye a l mete w deyò, ou vin nan kraze. Kounye a bak la, non, kounye a bak la tou lakay ou. Damn man. Depi talè a la pou manzè vini la man, li pa janm vini man. Depi manman mwen, mwen m la map veye l la, li di m li nan pwoblèm, wap wap kyèt. Pwoblèm sa m gen avè fanm nan hein man. Shit, map chita menm, sa pou m fè menm. Ah man, men bagay ki bagay ki enève m wi man. Shit. Vye bagay man, tou gen pwoblèm, yon vye plas man, toujou cho. Sa k gen la? Pwoblèm, pwoblèm. Sa k gen pwoblèm nan? Ki moun ou gen k mouri? Manman m mete m deyò. M di manman m m renmen avè w, li mete m deyò. Ou di manman w ou renmen avè m, manman w mete w deyò? Wi. Kanpe, kanpe, bagay sa menm, kanpe, kanpe. Sa, poukisa manman w mete w deyò a la? Manman m mande m si m gen mennaj. M di wi m gen mennaj, li mete m deyò. Manman w mande w si w gen mennaj, ou di ou gen mennaj, li mete w deyò. Bon, ban m di w, n ap viv nan yon peyi kay chè. Moun pa bay moun ladesant ankò. Epi ou menm ou gen kè, manman w di w èske w gen mennaj. Bon, sa sa fè w te di l ou pa gen mennaj nan moman sa? E w konnen ou lekòl. Kounya sa k pral peye lekòl pou ou? Mwen m pa gen kòb. Sa k pral peye kay pou ou? Mwen m pa gen kòb. Lakay mwen chaje nèg. On bann vagabon, on bann kouzen m genyen, on bann vagabon. Ou ka kouche la ou panse se mwen k moute sou ou, poutan vagabon sa valpa sa yo k moute pou ou, lè w gade menm ou soti gwòs epi e pa menm pou mwen. Kounya m pral pran nan kout pitit nan menm kay poukisa? Paske w al di manman w ou gen mennaj. Ou pa t ka di w pa gen mennaj? E vre konsa w wè sa? Kòman konsa m wè sa? Franchman, konsa w wè sa? Ah! Ou te sipoze di ou pa gen mennaj. Manmi, m pa gen mennaj non. M pa gen mennaj. Lè sa w t ap viv yon vi pi byen, lè sa w t ap manje lakay ou, m t ap manje lakay mwen, lè nou wè, nou wè, lè nou pa ka wè tou, nou pa wè. Kounye a la, lè l mete w deyò a la, e sa w santi k pi bon? Sa w vle m fè? A yo di w t ap manje marinad nan bak la, kounye a l mete w deyò, ou vin nan kraze. Kounye a bak la, non, kounye a bak la tou lakay ou. Bak la tou lakay ou kounye a. Ou te pran pou yon moun serye wi. M serye wi, men se nan sitiyasyon pral mete m nan bagay se pwoblèm avè vi santimantal sa a, li e de bagay diferan li ye wi cheri. Kounye a ou genlè pa konn nan ki nan ki nan ki twoublaj ou mete nou la kounye a la. Kounye a ou daprè ou menm ou panse relasyon an pral pi bon la? Ah! Wè, m pap ba w manti, gen lè w mèt tann mwen la, ou mèt fè yon kanpe tann mwen la, paske m pap ba w manti, bagay la tèlman, tèlman bay pwoblèm. Bagay la tèlman bay pwoblèm, li tèlman ban m sezisman, menm pipi kenbe m. Tann, tann mwen, m santi m yon ti jan strese la, m al pipi, m ap vini. Tann mwen la wi. Kenbe telefòn nan pou mwen. M ka bay li la, m bliye l yon kote. Kounya gad nan kisa misye mete m. Mwen di manman m mwen renmen avè l, li mete m deyò. Si m pa t di manman m mwen pa t renmen avè l, li t ap fè yon lòt chwa pou mwen. Lè pou nou t ap tande m pa bon. Hey! Ayé mi, tèmi, bá mi. Apostle, we hear of this. Kyèt mesye, tann dat sa Manno may poko fin pipi toujou? Salut demoiselle. Salut monsieur. Ou anfòm? Waw, gade yon bèl demwazèl ki kanpe sou plas la. Silteplè mesye, m deja gen pwoblèm mwen la. Oh madmwazèl, yon bèl timoun tankou w gen pwoblèm, kòman sa se fè hein? Bèl timoun yo pa fèt pou yo gen pwoblèm? Men se pa ta konsa, jan w pale a dwòl wi. Aprè sa, sa k pase? Anyen mesye, poukisa vi prive m bezwen gade w? Oh demwazèl, oh m pap ba w manti, ou konnen w gentan vrèman fè m renmen w. Ah bon? Sèl jodi a w wè m ou gentan renmen m. Oh sa pa yon pwoblèm non, yon bèl timoun tankou w, si m renmen w sa pa yon pwoblèm non. Wè m pap ba w manti, pou sitèlman m gentan renmen w, m prè pou m ofri 50 mil goud la pou m pase yon moman avè w. Pale kò w la 50 mil goud, 50 mil goud wa pa ka ebranle m tande, pou dayè m gen mennaj mwen, m pa ka twonpe l pou 50 mil goud. Ah cheri, kisa la? Yon bèl flannè tankou m gade m pou wè non. Ou pa wè? Yon bèl ti flannè konsa w gen nan men w sa pa pwoblèm? Sa pa pwoblèm non gade m pou wè. Fè kontan gade m non. Ah bon? Hee. Jan m wè w la w lekòl. Ou ka achte sa w gen bezwen. E si w pa ta pase lekòl la, m panse ke avèk kòb sa w ka bay direktè a yon monnen pou l fè yon bagay pou ou. Kanmenm, l ap itil ou. Pou sa w wè l? Epi moun lakay ou tou, si yo pa ta gen yon bagay, yo ta bezwen yon bagay, sa pa t ap yon pwoblèm pou ede yo. M renmen w, m jis renmen w. Mesye, kite m an repo m tande. Dayè m di w m gen mennaj. M p ap twonpe mennaj mwen pou ti monnen ou vin ofri m nan la. Non, men kanmenm, ou ka eseye konprann mwen. Nan kisa m pral eseye konprann ou an? Dayè, m plen pwoblèm. Tout moun gen pwoblèm wi. Pa m nan diferan. Anben, apa m kòmanse ap ede w. Mèsi pou èd ou. Kyèt, tann dat sa kot Manno May? Kiyès ki rele konsa a? Kòman kiyès ki rele konsa? An sa vle di ke t ap fè stil sou mwen toujou? Se sa n ap gen la? Baby li menm wi. Ki nèg sa a? Mennaj mwen. Kot valpa k mennaj ou an? Oh, m twouve w rive trè lwen. Ah! Men sa l gen avè w? Pase l ap pase la li wè m kanpe l ap vin ofri m 50 mil goud. Oh, m ofri w 50 mil goud pou yon ti moman sa yon pwoblèm? Epi kouzen m ap pale avè w tann dat sa w ap fè stil. Ban m di w, se yon kouzin e konsa l ye, jan l ye, tande l rele m baby, sa vle di se konsa nou leve depi nou piti. Tande vye kouzen m, kòman w ye? Ou anfòm? Se konsa. Bèna, ok, non pa m se Manno May. Anchante frè m. Enben men ni sa k pase, li se ti kouzin mwen. Kounya li vin kote m sou plas la la, li gen pwoblèm avè manman l. Joël la, Joël la la li gen pwoblèm avèk manman l. Kounya mwen menm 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 m vin kanpe la avè l pou m ba l ti konsèy, pou m demontre l men kòman lavi a ye. Kounya la gen lè men ou menm ou vin vini men nou renmen lontan. Nou renmen. Non nou pa renmen non, jis Pandan m ap pase la, la vrèman enterese m epi m renmen l. Wi, non, li gen bèl aparans, bèl aparans. M ofri l yon 50 mil goud, l ap fè stil sou mwen. Talè kouz. Ban m di w. A vle di ou renmen, ou renmen, ou renmen kouzin ou anpil. Ou sispèk ou gen yon bon lanmou pou li. Vrèman sezi pou li wi. Donk sa vle di Manno May pat janm renmen l vre. Pa ofri l 50 mil goud, e pa manti vre, e pa manti vre. Se yon timoun, sa vle di paran l toujou di pa pran kòb nan men moun. Ou konprann? Paran l toujou ban m, ban m, ban m. W ap jere sa pou mwen? Oh, a, oh, frè, gason ak gason, lapèn yon gason epi gason. Èske w panse m te ka kite w nan fènwa? Ou mèt ban mwen, m ap kontwole l. M t al lekòl, m gen matematik la nan tèt mwen. Ou pa bezwen ba, nou pa bezwen kontwole paske lari a gen vòlè, lè w gade w k ap kontwole la epi moun nan gentan wè l te nan men w, l al di w wi ban m tout sa k sou ou. Sa vle di ou pa bezwen rive twò lwen. Vini. Kouz, ou pa bezwen enkyete w non. Kouzin mwen se yon bon moun wi. Bon moun. Oh, non, tout bagay pa sou kont mwen ankò. Kounye a se tout bagay sou kont ou menm avèk kouzin mwen. Ou konprann sa m vle di la? Kouz, jan m di w lan. Pa enkyete w cheri, n ap jere bagay yo sou balans tande, mwen m pa la tande. Kòman sa? Ki bagay sa? Ann ale non, ann ale non. N ap pale. Sa fè m la? Ou mèt jere misye pou mwen. Jere misye. Pa mwen mesye. M bay kòb la, m bay misye kòb la wi. Kòman w bay misye kòb la? M ba l kòb la, li di m kouzen ou pa konn manyen kòb e li pou m bay li. Kòman w ba l kòb la? yon machandiz mwen ye? Kòman sa? Oh. Ann ale non. Pa mwen mesye. Ann ale. Poukisa? Pa mwen mesye. Ann ale. Mesye pa manyen m. Nan ki zen mennaj mwen ye la? M pa konprann. Ki demwazèl sa? Oh. Anben e kòb mwen an pou m pèdi l Sa e biznis pa w. Oh. Pa manyen m mesye. Kòman sa? Pa manyen m mesye. Sa vle di pou m pèdi kòb mwen an? Kòman pou pèdi kòb ou a? 50 mil goud mwen, m pral pèdi l? Sa e biznis pa w, e pa biznis. Nan ki zen yo la cheri? E pa anyen non, se yon enfòmasyon l ap mande m. Ki demwazèl sa? Epi nan ki zen w wè l ye menm madam? Fèmen bouch ou la ou menm. Kòman m fèmen bouch mwen an? Mari m pou mwen madam. Cheri, ou pa bezwen enkyete w. Non, pa di m cheri. Cheri, ou pa bezwen enkyete w. Ki demwazèl sa? Se yon enfòmasyon l ap mande m ki bò pou l fè pou l al bò Kapitòl. Se pa anyen serye. Valè moun ki la? Li tire mwen l wè. Li pa jis sa li mande m li. Cheri poukisa tout bagay sa? Pa rele m cheri. Ann ale. Kyèt mesye, dat nan kisa Manno May lage m? Se pa pou yon sèl bagay, m santi m ta ret sou plas la m rele anmwey! Baba!